Kiyès moun k ap fè nou kwè yo se majisyen, se yo ki gen kle lavi nou nan men? Yo pa gen kle lavi nou. Jezi di, retire wòch la. Men yo di, men Jezi, li santi deja, gen 4 jou depi l mouri. E sa Mat di Jezi. Jezi di, èske m pa di w? Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Bondye beni w wi. Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Pour voir la gloire de Dieu, il faut croire. L'homme ne peut pas atteindre ce niveau, Jéhovah Jireh. Ou pa ka atenn nivo sa a san la connaissance de la vérité, san l'étude de la parole, san la conviction, san la foi en Dieu. C'est pourquoi nous parlons de la puissance de la foi. E m ap envite w maten an ouvri Bib nou, nou pral fin nan Matye 17 vèsè 20. Matye 17 vèsè 20. Paske Dye ki te la avan se li ki la jodi a. Matye 17 vèsè 20. Matye 17 vèsè 20. C'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, transporte-toi d'ici, et elle se transporterait. Rien ne serait impossible. Bondye beni w wi. Se akoz enkredilite nou, se nan kè nou pwoblèm nan ye. Se nan kè nou obstak la ye. Se nan kè nou maladi a ye. Geri l nan kè nou. E nan Jan 21, vèsè 21, Jésus leur répondit, Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme si vous aviez de la foi et que vous ne doutiez point, non seulement vous feriez ce qui a été fait à ce figuier, mais quand vous diriez à cette montagne, ôte-toi de là, jette-toi dans la mer, cela se fera. Tout ce que vous demanderez avec foi, vous l'aurez. Frè m ak sè m, le mot tout, tout ce que vous demandez avec foi, vous l'aurez. Tout ce que vous demandez avec foi, vous l'aurez. Fò w rive nan yon dimansyon pou yo di w ou se yon majisyen, se pou yo di w mistik. Paske sa w mande a se pou l fèt imedyatman. Bondye beni w legliz. E mwen deklare sou legliz la ke l pwisan. Bondye beni w legliz. Mwen deklare ke jenerasyon sa a, li gen pwisans. Se pou n geri malad. Se sa li di nan Mak 16. Voici les miracles qui accompagneront. Si w kwè, w ap chase demon, w ap geri malad. Se pou bèbè pale. Se pou bwate mache. Se pou avèg wè. Se pou sila ki nan sitiyasyon de povrete yo. Gade, Dieu n'encourage pas la oisiveté. Men ki sa k wazivte a? Bondye beni w legliz. M vle nou la, m pral fini, lè a rive. Bondye pa ankouraje la oisiveté. Gon sitiyasyon ou rive, m an danje, m di Seyè m bezwen lajan rapid. L ap vini. Li dwe vini. Paske m pase l lòd, se pou l mache dèyè m. Men, gon sitiyasyon ou rive, ou dwe konnen kòm kretyen, m al lekòl, m prepare m, m di Senyè, men diplòm mwen, ou di m m al lekòl, m al lekòl, men diplòm mwen, m vin avè l, Senyè m bezwen travay wi. M p ap vann kò m pou m jwenn djòb. M ap al kouche avè yon direktè m jwenn travay, men m bezwen travay. Dayè mwen pwòp, mwen deklare sou legliz la, se pou n dè patwon, dè biznismann. Olye n ap ranpe chèche travay, men se pou nou bay moun travay. Bondye beni n legliz. Se nou k pou bay moun travay. Mwen m refize pou m yon òm beni, men m yon sous de benediksyon. Ay. Gen diferans antre être béni et être une source de bénédiction. Lè w se yon sous, ou toujou ap bay dlo. Nan bon sezon, nan move sezon, w ap bay dlo. Men lè w beni sèlman, gen moman sechrès, w ap diminye. Bondye beni w wi. Ou ka konn dè moman de resesyon, dèfwa tou bagay la ka, ou konprann? Men lè w se yon sous, se pou anpil lòt moun vin branche nan ou. Yon sous pa janm sèch. Paske mwen, m gon kote m sòti anwo. Legliz, Pandan n ap pale de lafwa, pandan tout rès moman sa yo, la puissance de la foi. Kòmanse fè eksperyans sa a, mande Bondye yon ti bagay. Epi lè l fin ba ou l, ogmante lafwa w, mande l yon pi gwo. Sitiyasyon w ya se ou k vle ret ladan l toujou. Se pou chanje l. Maladi w ya se ou k vle ret ladan l, se pou chanje l. Ou pa ka nan yon fanmi, ou kretyen pou se ou k pi pòv nan fanmi an. Fòk kòmande espri de povrete sa, espri de mizè sa, kòmande l pou chase l. Bondye beni w legliz. E m ap envite m kanpe nan moman sa. M pa konn nan ki batay ou ye. M pa konn nan ki konba ou twouve w. Kèk fwa ou pa ka dòmi, ki mete dlo nan zye w. Kèk fwa ou kriye, ou kriye, zorye a mouye, ou chanje l bò. M ap envite w kanpe kounye a la. Pou nou ale kote Bondye. Se li menm ki di lè nou rele l, li tande nou. Lè n leve men n, dife desann. Li se Bondye. Nou se kretyen. Nou pa gen pou nou pè. Paske sa k avèk nou an pi fò ke sa k avèk yo a. Lame ki anndan nou an pi fò ke sa k avèk yo a. E dans les jours à venir, n ap gen pou nou wè ki de mirak lafwa ka fè dans la Bible. Se pa yon mistè, men se yon verite. Dieu qui était, il est et il sera toujours. Bondye beni w. Aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou nan mwen. Legliz an nou chante, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou nan mwen. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, se pou demon kouri lè men m leve. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou malad geri lè men m leve. Seyè Etènèl, notre Dieu, notre Roi, nou beni non w, nou egzalte non w. Priye ansanm. Priye ansanm nan moman sa a. Ou di, chè ak de tout sa nou mare sou tè a, nou mare l nan syèl la tou. Se ou menm ki anseye nou, ou di vous êtes des dieux. J'avais dit que vous êtes des dieux. Ban nou pouvwa, ou di nou ka domine. E Jezi deklare nou ka fè plis ke li. Jezi fè avèg wè. Li fè bwate mache. Li fè bèbè pale. Jezi chanje sitiyasyon. Li geri fanm ki te gen pèt de san. Li geri nonm ki te avèg ne a. Li geri anpil moun, chè ak sè Dye, nou deklare dans le nom de Jésus. Nan moman sa a, se pou sila ki legliz la k ap swiv nou, k ap tande nou nan moman sa a, ki gon malèz, se pou l kanpe dans le nom de Jésus. Se pou l lage beki a dans le nom de Jésus. M pa konn ki beki ki nan lavi l. Si se yon beki de povrete, yon beki de mizè, yon beki de maladi. Nou libere dans le nom de Jésus tout fanmi ki mare, tout fanmi ki mare, tout fanmi ki mare, tout kote yo te pran rad nou dans le nom de Jésus, nou mete dife ladan nou kounye a dans le nom de Jésus. Tout kote yo te pran souvètman nou ke nou pa konnen, kote yo te sezi yon bagay pou nou ke nou pa konnen, nou sezi yo kounye a, mete dife ladan yo. E tout chenn ki te mare dans le nom de Jésus, nou brize yo kounye a. Tout kòd ki te mare, nou brize yo kounye a. Tout kòd ki te mare, nou brize yo kounye a. Ke tout sèkèy ki t ap vin sou nou, retounen kote yo sòti kounye a, dans le nom de Jésus. Nou pa yon pitimi sangadò. Nou deklare ke pwisans ou aktive nan nou menm. Ke tout dezi kè nou yo, yo akonpli. Se ou menm ki di nan pawòl ou. Tout sa nou mande ou, kwè l deja, e w ap fè l. N ap wè l akonpli. Dans le nom de Jésus, kounye a menm, Senyè, n ap mande w tanpri. Yon nouvèl legliz. Yon nouvo pèp. Ban nou yon nouvo kè. pou nou lòt moun, chè sè Dye. Pou yo pa itilize n kòm referans de povrete, men yo va itilize n kòm yon referans de benediksyon. Yon referans de pwisans. Yon referans de gras. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Soufle pwisans ou sou legliz la. Vizite nou nan moman sa, dans le nom de Jésus. E ke lavi nou va yon skandal pou les païens. Nou va rekonèt an nou menm, nou pote la vie de Dieu. Nou pote la puissance de Dieu. Nou pote la présence de Dieu. Dans le nom de Jésus, ke nou adrese yo priyè sa. Ann di ansanm, beni swa Etènèl. Beni swa Etènèl. Kriye ansanm, beni swa Etènèl. Beni swa Etènèl. M pa konnen si gen yon moun ki vle aksepte Jezi nan moman sa, se moman ki ouvri pou ou.